Kouzen, Blondel, Akila. Yo di yo pa ta o. Yo kite lòt nèg yo. Oh, kote yo? Yes, nou retounen pou dezyèm peryòd la. Se toujou 1-0 pou Ladò ap mennen sou ekip Shakedown nan. Shakedown nan toujou nan dezyèm peryòd la. Li ta make plis toujou pou l ka tiye espwa ekip Shakedown nan. E gon atak pou Shakedown men finalman pòtyè a Laura ki rive la top lan pozisyon ki nan kay la. Mèt Remy Jean ba respè pou ou. E la ekip Shakedown nan gen balon ya eseye ale. E danje pou Lado, pas nan fè Falcao, men la devyasyon, èske l mache? Ekip Shakedown toujou genyen l, y ap eseye atake la mesye, men ou wè byen jwe sa, se Wisly ki te gen balon an, bòn pas, men finalman balon degaje, ekip Lado a, ekip Shakedown nan repran, balon ak Zegouyèt, e dorsal 10, Zegouyèt gen balon an, men rekiperasyon kote Lado, yon pas ki fèt vè dosa 11 lan, èske l ka rive kanmenm, le centre, kout tèt! Men balon kapte avèk Maurice. Maurice ki kapte balon nan san twò gran difikilte. Li fè yon relans, balon an chandèl, men finalman balon sa degaje an touch, rantre touch pou ekip, rantre touch pou ekip Shakedown avèk Falcao kòm nan jwèt. Men la Roulado k ap chèche, Shakedown k ap chèche yon gòl pou l egalize. E la li kite l, se pou ekip Roulado a ke l te ye. E la rantre touch pou ekip Roulado a k ap mennen yon gòl a 0 sou ekip Shakedown nan. Yo fè l rapid. E la balon avèk ekip Roulado a toujou genyen l. Pas lan fèt. Èske Dosa 11 ap gentan rive? Wi, li rive kanmenm. Li pral santre l kase kò w. Li pral eseye le centre. Men dans les gants de Maurice, li fè yon relans manyèl. Balon avèk ekip Shakedown nan defans. Yo fè pas la. E la, pa piyay, piyay. Men degajman final. Defans Shakedown nan ki manke bay piyay. Defans Shakedown nan ki manke bay piyay. La nou wè gon jwè ki, e nou wè pòtyè ekip Shakedown nan ki rete atè Maurice. Maurice ki rete atè k ap grimase. Pòtyè ekip Shakedown nan ki rete atè. E la, finalman, li leve pou kontinye jwe pou ekip li. Ki sa abit nasyonal la bay, se fot. Kou fran pou ekip Shakedown nan. Kou fran pou Shakedown nan. Wè jwè ekip Roulado k ap pale anpil. Jwè ekip Roulado k ap pale anpil. Jiskaprezan, yon bèl match foutbòl, tout baz, tout blòk. La demen se pral gon bèl match. E demen se N ap pou n ap fouti e sifle demen. N ap la pou madi. Madi pral genyen No Kikiz fas Enjoy. No Kikiz de Foudenèg e Enjoy de Ti Rivyè. Enjoy k ap soti Ti Rivyè e No Kikiz Foudenèg. De mesye pa gen match. E la, de mesye pa gen match. Demen lendi a pa gen match. Se madi. No Kikiz fas avèk ekip Enjoy lan, yon frap ki fèt kote ekip Roulado a, dezyèm gòl petèt, men finalman balon degaje nan defans ekip Shakedown nan, yon pas ki fèt, men la kalmman Laurent ki rive, ki kapte balon e li pral fè relans pou ekip Roulado a, men le balon devye avèk ekip Roulado a genyen l, y ap eseye ale, pas lan fèt, men finalman Boris ki rive pou ekip Shakedown nan, ta sanble li te gentan bay fot pou ekip Shakedown nan. Fot pou Shakedown, yo fè l rapid, pas lan fèt, kote moun k ap vini an, men finalman se defans ekip Roulado a ki rive, balon degaje an kònè, se pral yon kout pye nan kwen pou ekip Shakedown nan k ap chèche egalizasyon l, y ap chèche egalizasyon yo, y ap chèche egalizasyon yo, yo pral eseye jwe l, la kònè avèk Falcao k pral mete l, Falcao, li lage l nan pakè an, e la, panik, men finalman, balon degaje, degajman final, men balon sa ki fini an touch, rantre touch pou ekip Shakedown nan pral eseye mete l avèk 2 a 5 yo a, kote ekip Shakedown ap ede Chili, Chili ki fè li, men finalman balon degaje an touch, rantre touch pou ekip Shakedown nan k ap mete presyon, Shakedown k ap mete presyon, Chili ki pral fè tout sa pou ekip Shakedown nan, Chili, li pran san, li pran tan l, li mete l nan jwèt, ekip Shakedown nan genyen la, men ke di mesye labit, se la Jameson Cyprien, ki pral bay yon bonbon jòn, e la katon jòn pou dosa 11 ekip Woulado a. Dosa 11 ekip Woulado a ki pran yon katon jòn, se Fredly, Fredly ki pran yon katon jòn pou ekip Woulado a, la 18 mèt lage la. Yes, se toujou yon gòl a 0 Woulado ap mennen sou ekip Shakedown nan. Leonardo. Avèk ekip Shakedown nan, Sousou li genyen la. Li kite de moun dèyè Sousou nan. Byen jwe sa, jwe pou pas nan retrè vè Wisly ki gen balon an. Eseye avanse. Men pou tak, balon sa ki file an touch. Rantre touch pou ekip Shakedown ak Zegouyèt. Zegouyèt. Li pa gade, li ap tande. Eseye balon degaje nan defans ekip Woulado a. Soti se yon nouvèl touch pou ekip Shakedown avèk Dosa Trésor. Menm mwen sa pa ka bon. Li kite l pou Falcao. Wap di la tou, pa pale ap de mwen menm. Wè travay m ap fèt la menm ou de sak si nou pa bon. Falcao, lage la pa kout tèt, mais c'est une tête défensive. E la, ki di mesye abit, attention, mete jeu de main. Jeu de main, se pa la yon kou fran pou ekip Woulado a. Jwe la avèk défensè yo al fè l, men la, on dévié de la tête. La se Diterson ki rive pou Woulado, e la balon degaje kote ekip Shakedown nan. Woulado repran, y ap eseye ale la, Shakedown di ban m sa, balon avèk dosa 9 yo, kote ekip Shakedown nan, ki n ap pale de Wisly te gen balon sa, men la, ay la, kisa mesye labit, se yon touch. Rantre touch pou ekip Shakedown nan avèk dosa 4 yo, n ap pale de James, ki va mete nan jwèt la, nouvèl touch. La, wi. Nouvèl touch, se pou ekip Woulado ki touch sa ye. Yo pral eseye jwe l. Woulado ki pa twò prese, piske y ap mennen pa yon gòl a 0. E la, yo pral eseye fè l. E la, y ap eseye fè li. Yo jwe l. Balon, e la, ki di mesye labit, èske se movèz touch? Wi, movèz touch. E la, movèz touch. Se pral yon rantre touch pou ekip Shakedown nan k ap chèche yon gòl pou kapab egalize. Yo pral jwe l avèk Falcao kòman nan jwèt. Falcao, li pran san, li pran tan l. Falcao, li fè lage l nan pakè a. La, sa abit la di, se te gen pozisyon avanse. Oubyen te gen jeu de bile, wi. Se movèz touch. Movèz touch. Se rantre touch pou ekip Roulado a. Yo pral eseye fè l. Yo jwe l rapid. E la balon an Ditason. Ditason. Men yo pran l nan pye l. Yo mete Ditason atè. Li di gen fot sou Ditason. Ditason chwe, Ditason Clerveau. Jwè ekip Cavaliers Léogâne nan. Nimewo 10. Seleksyon U23. E la, yo pral eseye jwe l rapid pou ekip Roulado a. Chèche yon dezyèm gòl. Yon bon kou fran pou Roulado. E la, yon jwè ekip Shakedown nan ki rete atè. Lè ki momantaneman. Didier, fò ti lage l. On va aller. E la, misye la, gen yon chanjman. Misye gen yon chanjman ki anonse.